Bondye beni nou. Lapè Bondye avèk ou. Nou di Bondye mèsi ki akòde nou privilèj sa pou nou kapab la ansanm avèk ou, pou nou kapab ansenye la parole de Dieu. Donk, jan w tande li, se frè Josué Pierre. Alò, nou soti di kote de Gonayiv. E nou gon yon sejou pa bò isit, men se ferye ke nou ye. Donk nou akonpanye avèk yon ekip, frè Gabriel, l ap salye pèp la. Ou mèt lonje men w sèlman pou pèp la ka wè w, paske tan an pa anpil. Aklame Bondye non. Nou genyen frè Wendy, frè Wendy Métayer. Bon, m pa bezwen prezante apot la, apot Nathanaël. Ok. Jean chapitre 5, se ladann ke nou pral konsidere kèk bagay enpòtan avèk ou. Jean chapitre 5, pandan w ap fè yon ti kanpe, ou va li l avèk mwen. L'évangile de Jean chapitre 5. N ap li vèsè premye, n ap rive nan vèsè 9. Jean chapitre 5, vèsè 1 a 9. Èske nou la? Jean chapit konbyen m di? 1? Chapitre 5, vèsè 1 a 9. N ap li ansanm. Après cela, il y eut une fête des Juifs, et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu, hein, Bethesda, et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendaient le mouvement de l'eau. Verset 4. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau, et celui qui y descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que soit sa maladie. Verset 5. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Verset 6. Jésus, l'ayant vu couché et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, lui dit : Veux-tu être guéri ? Le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Acclamez la parole de Dieu pandan w ap chita. Maten an, nan lè sa a, n ap wè yon tèm avèk ou ki trè senp, Lève-toi. Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? Di sa pou mwen, di lève-toi. Di sa avèk moun ki agoch ou a, di sa pou mwen, di lève-toi. Donk, lève-toi, se de sa ke nou pral pale atravè Jean chapitre 5, tèks ke nou sot li ansanm avèk ou. M ta renmen nou prete m atansyon nou pou sa w pral tande la. Menm si ke m pa espere fè anpil tan, men nou espere ke w soti avèk yon bagay. Amèn. Li enpòtan pou tout moun k ap mache a Bondye pou yo konnen sa m pral di la. Kisa l ye? Lavi kretyèn li genyen plizyè sezon. Menm jan w ap gade, lè moun ki te pase lekòl, yo di w genyen plizyè sezon dan lane, pa vre? Yo di w genyen le prentan, yo di w genyen lete, yo di w genyen lotòn e yo di w genyen livè. Se menm jan tou nan yon kontèks espirityèl. Donk, le kretyen, lavi kretyèn, li gen tout sezon sa yo ladan l. Li genyen le prentan, li genyen lete, li genyen lotòn e li genyen livè. On dit souvent que le printemps, à travers le printemps, se lè sa tout pyebwa kòmanse, hein, pote fèy, se lè sa yo kòmanse pral prepare des fleurs pou flè sa yo kapab transfòme an fwi, pou ke lorsque l'été va river, donk pou fwi sa yo kapab rive à maturité. Et on dit que nan moman otòn, se lè sa ke te tout pyebwa ap chanje fèy. E otomatikman otòn nan fin pase, se livè ki parèt. Kote ke gen de peyi, sitou lè peyi etranje, ou konn wè gen nèj ki konn tonbe, ki konn bloke on lari. Gen nèj ki konn tonbe, moun nan ka anndan kay li, li pa ka soti. Paske nan sezon ivè, tout moun rete kache on kote, pa gen moun ki ka pran lari fasil. Se menm jan tou nan yon kontèks espirityèl, lavi kretyèn li gen le prentan, lavi kretyèn genyen lete, lavi kretyèn genyen lotòn, e lavi kretyèn genyen livè. Donk, otomatikman, yon moun nan sezon ivè nan vi l, fò l ka konprann sa. Se pa li k rele ivè sou vi l. Se le tan ki pote ivè nan vi l. Gen de bagay, se pa ou k t ap janm chache yon pwoblèm met nan kò w. Pa gen moun ki sou latè ki renmen pwoblèm. Pa gen moun ki sou latè ki renmen difikilte. Men an verite, kite m di w sa. Ou mèt te priye pou pèsekisyon pa rive, l ap rive kanmenm. M pa konn ki levanjil ou tande deja, m pa konnen, m pa konnen. Men an verite m ap vin di w, Labib di ke moun k ap sèvi Jezi dwat, fò yo pèsekite. M pa konprann. M pa konprann afè deblokaj total, delivrans total, ki bò? Wè nan tout radyo, nan tout televizyon, moun ap rele on sèl rekèt de priyè, deblokaj total. Deblokaj total pou yon bagay, men pa pou tout lavi. Ou gen dwa malad, ou debloke totalman pou maladi a, men lavi pa fini. E tout tan w sou latè, se a de nouvo konba. Paske soti nan sa, antre nan sa. Afè de di w priye pou mwen, pèsekisyon agoch, adwat. Al gade Bib, konsilte Bib pou w wè. Ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Se pa mwen k ap vin voye monte la. E Jezi Kris pral di nan lòd l ap bay levanjil li a, li di nenpòt moun ki vle disip mwen, se pou yo renonse a tèt yo. Dezyèmman, se pou yo chaje kwa yo. E twazyèmman, se pou yo suiv mwen. Mentnan, prete m atansyon. Lè Jezi di suiv mwen, prete m atansyon, wi. Lè Jezi di suiv mwen, e pa nan makèt li pral avè w. E se la gen anpil moun k ap di levanjil ou dous ou dous, paske lè Jezi di pran kwa w suiv mwen, yo panse se nan makèt pou y al fè shopping, e pa shopping ki gen nan ba yo. Tande wi. Lè Jezi di pran kwa e suiv mwen, ou ta poze m yon kesyon, sèvitè, ki kote l pral avè mwen? Enben, m ap di w, Jezi pa gen lòt kote l pral avè w, se Gòlgota l pral avè w. Paske l di w chaje kwa, e lè ou chaje kwa, ki kote Jezi t al ak kwa? Se Gòlgota l t ale. Enben, lè l di w chaje kwa, Jezi konnen si l di se Gòlgota w prale, gen anpil moun k ap kite levanjil. W ap wè l kache levanjil la. Li kache lakwa, li kache Gòlgota. Mentnan, gen anpil moun, lè yo tande Jezi di, "Suiv mwen avèk kwa a," yo konn se, m pa konnen, yo konn se makèt yo pral fè pou vant yo plen, yo konn se nan restoran. E pa nan restoran ou prale. Se Gòlgota ou prale. Wè, lè w rive Gòlgota, ou pa gen pèsòn. Lè w rive Gòlgota, moun ki te plis renmen w lan, li lage w. Li abandone w. Paske w rive Gòlgota. Men an verite, m vin di w maten an, si w pran Gòlgota, kouraj, se pa la w ap rete. W ap antre nan tonb lan, w ap resisite. Mes chers amis, se. Se pa ou ki rele lè sikonstans. Se yo ki vini sou vi w. Men sa w dwe konprann maten an, se ke sa w pa rele li vin sou ou, dèske l pa t nan pwogram ou, o non de Jezi w ap chache l yon jou w p ap wè l. Paske se pa mwen ki te rele l, se vini l vini. M pa ka anpeche l vini, men an verite, gade, gade, m pa konnen jodi oubyen demen w pral ekran. Paske m pa t gon destine pou m te ret la. Èske legliz la la? M vle w fè yon levanjil tèt poze. Bon, gen moun k ap voye monte, ane sa se ane pa m, sezon sa sa. Ki bon, Bondye ki te di w sa? Sezon sa se sezon pa m, ane sa se ane pa m. Ane a kilè l ap ane pa w? Se lè ou nan pwogram Bondye, se lè Bondye revele w di sezon sa, ou pa pase sezon sa pou m pa beni w, pou m pa leve w, se lè sa li sezon pa w. Gen de moun k ap kriye ane sa se ane pa l. Pou Bondye, se jis 2022 wi, 2023 wi. Gen de moun k ap rele anmwe, mwa sa se mwa pa m. Bondye konnen se mwa janvye 2025. Ou mèt te fè priyè chanje bò frè, 2025. Ma sè, ou mèt te woule kò atè nan tout sanktyè a la, 2025. Se pa ou k ap kondwi tèt ou, se Jezi Kris k ap kondwi. Konbyen moun ki dakò Bondye kondwi yo la? Mes chers amis, donk, nan sezon livè, tande byen wi, nan sezon livè, se pa mwen k ap chwazi sa, se vini l vini. Enben, tande sa m pral di w la. Nan Eklezyas chapitre 3 vèsè 4, kisa Labib di? Labib di, il y a un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser. Sa vle di, tan pou m kriye, se pa mwen ki rele dlo a. E sa k fè m renmen otè a ki di soupi m yo koute chè, yo soti avèk dlo. Lè dlo yo fini, m p ap bloke l. Paske Labib nou di lè yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye ap kriye nan pye Bondye, tèks sa di gen zanj ki parèt, ki ranmase dlo nan zye a pou l al mete l nan balans syèl la. Donk menm kriye yon sèvitè, yon sèvant de Dye kriye, menm si w wè dlo a seche, pa okipe w. Syèl la ranmase l. E malè pou yon moun ki fè yon sèvitè Bondye kriye. Malè pou yon moun ki fè yon sèvant de Dye pase yon nwit blanch, li pa ka dòmi avèk dlo nan zye. Donk, il y a un temps pour pleurer et un temps pour rire. Ou wè gen defwa, se kriye ou ka kriye. Pa kanpe dlo a, kite l koule mezi l ka koule. Men fò w met nan tèt ou tou, lè tan kriye a fini, pral gen tan ri. Sa vle di gen de lè m vin nan sèvis la, se kriye m ap kriye, kite m kriye. Men gen de lè tou, m ap vin nan tanp lan, m ap di, gade kote les bienfaits de Dieu, mets-les tous devant tes yeux, tu verras en adorant. Gen de fwa w vin legliz la, se vole w ka vole, se pa fòt ou non, se paske tan kriye w la fini. Ma sè, m ap di w konsa, lè tan kriye w la fini, se pou w ri pou la gloire de Dieu. Se pou w vini isi avèk yon jwa nan vizaj ou. Paske sezon lan vire. Amen. Sezon lan vire. Maintenant, il y a un temps pour se lamenter. Gen yon lè se sou po vant ou pou rete. Paske sezon an di ou ret sou po vant. Men gon lè tou, sezon po vant lan fini. Se sezon pou m danse. Sezon pou m danse. Menm jan David, David ki soti trè lwen, lè l wè l ki kote l rive, se nan palè. Epi David ap mache devan lach de Letènèl. Li gade ou retire tout kostim, tout bagay sou li, l ap danse ak tout fòs li. Gen Mikal ki pa konprann David. Mikal di David, tèt ou cho. Antanke wa d'Israyèl, ou fè m wont. Paske yon wa konsa, li pa dwe debraye konsa. Men èske w konn yon bagay? Gen de bagay Bondye fè, ou etone devan sa Bondye fè. E gen de bagay depi w fin etone, ou oblije debraye nan prezans Bondye. Lè w vin la, an verite, menm si tout moun ap plenyen, men ou menm ou pa ka plenyen, paske Bondye leve l an dinite. Donk, chers amis, se pa ou k rele livè. W ap gade, w ap gade nan ivè la, tout moun ret nan kay yo. Tout moun ret nan chanm yo. Ti manje yo te sere, se yo manje l pandan livè. E tande byen, lè ou nan sezon ivè nan vi w, si w gen malè soti deyò, gen fredi k ap bat ou. E sa k pase wi, gen de moun lè l wè ivè la rive, li fèmen yon kote, nèj ap tonbe sou vil. Epi l di, m p ap ret la, fò m degaje m fè yon aksyon. E se gen anpil moun ki echwe nan vi yo. Se pandan Bondye fouye yo nan tan ivè, epi yo di fò yo met tèt yo deyò. Nan met tèt yo deyò, al prete kòb labank. Epi yo pa ka remèt kòb la, kounye a bank ap kouri dèyè yo. Pou ki rezon? Paske Bondye te mete yo nan yon tan ivè, yo pa dakò sa. Yo fouye tèt yo deyò. Nan fouye tèt deyò. Gade moun ki bò kote w la, mwen di sa, mwen di tann Bondye, tann Bondye. Ba yon lòt moun la men, di sa, mwen di ma sè tann Bondye, mon frè tann Bondye. Mon frè tann Bondye, ma sè tann Bondye. Di sa non, di sa non, hein, tann Bondye. Ba yon dezyèm moun la men, di gade tann lè w la rive. Tann sezon w la rive. E men byeneme la de otè a, m renmen otè a ki di, avec ce sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Acclamez Jésus-Christ. Se li k ka chanje, ay, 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 la saison de ta vie. Li ka, amen. Li ka chanje l'hiver en été. Acclamez Jésus, l'église. Donk, chers amis, atravè Jan chapitre 5, w ap gade, n ap pran istwa pou nou ka plis konprann, hein, istwa de moun ki te paralize a, mesye ki te paralize a, e depi 38 an, li bò yon pisin. Mentnan, lavi l te rive nan sezon ivè. Donk, tout moun ap pwogrese, li menm li pa kapab. Labib nou di nan vèsè premye, Jan 5 vèsè premye, li di, après cela, il y eut une fête des Juifs, et Jésus monta à Jérusalem. Prete m atansyon. Lè l di après cela, après cela se yon konektè lojik ki refere m a Jan chapitre 4. Pa bliye nou nan Jan chapitre 5, men lè l di après cela, sa voye m dirèkteman nan Jan chapitre 4. Kisa k te pase nan Jan chapitre 4? Se te istwa la femme samaritaine avèk Jezi Kris, pa vre? Nan Jan chapitre 4, Jezi Kris ta pral geri le fils de l'officier romain. Mentnan, aprè peryòd sa yo fin pase, tèks la di, après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Repete avèk mwen, Jérusalem. Repete sa pi fò toujou, Jérusalem. Jérusalem ki vle di la ville de paix, la cité de paix. Mentnan, Jezi Kris monte a Jérusalem, te gen yon fèt lè Jezi te monte a, e moun k ap pale, lè teyolojyen yo di ke fèt sa se, yo di ke se te la fête de la Pâque. Mentnan, kote Jezi pral geri nan 38 an, se twazyèm mirak Jezi pral fè. Twazyèm mirak. Premye mirak la, ou sonje se dlo k tounen an diven, pa vre? Dezyèm mirak la, w ap wè se lè l geri ofisye women an. Mentnan, twazyèm mirak, mentnan se kote l pral geri nèg 38 an. Epi Labib nou di, lè n ap kontinye li, li di nan vèsè 2, li di, Or, à Jérusalem, m ta swete n tout moun la avèk mwen nan tèks la. Li di, Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu, ki sa? Bethesda, et qui a cinq portiques. Verset 3. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Deuxièmement, des aveugles. Troisièmement, des boiteux. Quatrièmement, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Prete m atansyon. Donk, li di ke te gen la porte des brebis. La porte des brebis, prete m atansyon. Te gen yon moun yo te rele, hein, Eliachib. Eliachib avèk les sacrificateurs. Se yo menm ki te mete, ki te bati la porte des brebis. Sa w ap jwenn li atravè Lansyen Testaman. Donk, la porte des brebis, se Eliachib ki se yon souveren sakrifikatè avèk les sacrificateurs de l'époque. Se yo ki te bati, hein, la porte des brebis. E gade kisa Bib la di, yo te konsakre la porte des brebis. Poukisa m ale nan Ansyen Testaman avèk ou? Se pou w ka konprann yon bagay. Tèks la di, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Kisa Bethesda vle di, legliz? Nou pa konnen, pa vre? Bethesda vle di la maison de la grâce, la maison de la miséricorde, le lieu de la grâce. Prete m atansyon. Premye bagay ke m di w, se pòtik la, se la porte des brebis. La porte des brebis, mwen di w, li reprezante la konsekrasyon. E depi gen konsekrasyon, gras ap akonpaye. Mwen, m tande moun k ap vin di tout gras Bondye se pou granmesi. Se yon sèl gras m konnen k pou granmesi, Efezyen 2 vèsè 8. Car c'est par la foi que vous êtes sauvés, par le moyen de... C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, c'est un don de Dieu. Se sèl gras sa ki gratis. Apre sa, tout bagay pou jwi lakay Bondye, fò w swe anvan w jwenn. M pale avè w, m pale avè w. Ou poko ka fè pitit, pa chita kwaze pye w, pitit ap vin. Non, fò w antre nan batay pou sezi pitit la, pou sezi mirak la, pou sezi opòtinite a. Se pa vini l ap vin jwenn ou, se ou pou deplase al pran l. Se yon sèl gras pou granmesi. Le salut, c'est gratuit. Men tout bagay pou jwenn li, se po jenou k ap ba w. Gen de onksyon pou jwenn, se po vant ou k ap ba w. E pa chita manje diri a pwa sòs vyann k ap ba w. Non, non, non. Tout gras Bondye pa pou granmesi. Gen de gras pou jwenn, fò frape. Gen de gras pou jwenn, fò jene. Gen de gras pou jwenn sou vèy de nwi. Amèn, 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 amèn. Ay, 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 ay. Gen de gras pou jwenn, fò ale sou lamontay pou di Seigneur, j'ai soif de ta présence, depi chèf. Alelouya. Ret chita, ranse, ranse, règ ranse w, epi w ap ret tann, w ap ret tann, w ap gentan konnen. Nan ret tann konsa, w ap tounen pwa tann. Ret kwaze pye w, epi pwomès Bondye ap tonbe. Ou pa fè anyen, ou pa leve ni lou ni lejè pou Bondye, epi w kwaze pye w, gade, benediksyon ap tonbe. Ki benediksyon? Prete m atansyon, la porte des brebis, c'est l'image de la consécration. Repete avèk mwen, konsekrasyon. M vle tande legliz la, konsekrasyon. Aprè la konsekrasyon, se lagras. Repete, lagras. Donk, pa gen lagras san kisa? Èske legliz la la? Èske nou la jiskaprezan? Ok, donk Betesda, li vle di la maison de la miséricorde oubyen la maison de la grâce. N ap kontinye. Tèks la di, nou toujou nan menm vèsè 1, nan menm vèsè 3. Li di, sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Nou pale premyèman de la porte des brebis, ki se limaj de la konsekrasyon, Betesda, ki se limaj de la gras. Mentnan, Labib nou di, tande byen wi, te genyen senk pòtik. E senk pòtik sa yo, kisa l reprezante? L reprezante lalwa de Moyiz. Atravè, hein, atravè le Pentateuch, senk liv, les cinq premiers livres de l'Ancien Testament. Mentnan se Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Donk senk pòtik sa yo, yo reprezante lalwa, lalwa de Moyiz. Prete m atansyon. W ap wè malgre yo lage malad yo, bwate, avèg, paralize devan pòtik yo, anba pòtik yo, pa gon bagay ki ka fèt. Sa reprezante ke lalwa pa ka sove moun. Lalwa pa ka chanje moun. Lalwa pa ka transfòme moun. Sèl bagay ki ka transfòme moun, se lagras. Frape men pou lagras. Alelouya. Mentnan, w va konprann ke lòske Jezi Kris parèt, li wè nèg la bò pisin nan. Li gen 38 an. Prete m atansyon, poukisa 38 an? 38 an, sa fè m konprann Jezi pa t ko menm fèt sou latè, nèg la te gentan malad. Paske Jezi pral mouri a laj de 33 an, nèg la gen 38 an. Sa vle di lè nèg la gen 5 an malad, se kounye a Mari pral anfante Jezi. Pandan 38 an, pa gen anyen ki fèt pou misye. Lè misye panse tout bagay fini mal pou li, epi Bondye di tann, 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 paske dosye w la, lèzanj pa ka fè anyen, pisin nan pa ka fè anyen, men Jezi kapab. Èske w ka di Jezi kapab? Repete sa pi djanm toujou, Jezi kapab. Konbyen moun ki kwè Jezi kapab la? Aklame Jezi kote w chita. Jezi kapab nan dosye w la. Doktè pa wè anyen, men Jezi wè. Lèzòm di tout bagay fini. Jezi di pwen ale, alali. Aklame Jezi si w kwè Jezi kapab. Alelouya. Donk, dans le verset 5, m pral tèmine. Dans le verset 5, la Bible nous dit, là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Sa mwen soulinye nan vèsè 5 lan, se la, premye mo a. Mentnan la, ki sa l ye la, pou moun ki fè gramè, la se yon advèb de lieu. Donk, tande byen wi, advèb de lieu sa vle di ke Jezi Kris te konn adrès li. Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la, di ou pa bezwen pè, Jezi konn adrès ou. Di yon dezyèm moun sa, di gade, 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 di pa bezwen pè, Jezi konn adrès ou. Di yon twazyèm moun sa, di pa bezwen pè, madam, frè, Jezi konn adrès ou. Li di la se trouvait un homme malade. E m ap kontinye pou m di, Jezi te wè nèg la kouche la, Jezi al la, li retire l la pou l voye l laba. Donk, Jezi konn adrès, konn direksyon nèg la, epi l ale otomatikman kote nèg la kouche a. Jezi parèt, li apwoche nèg la, epi l di misye, Veux-tu être guéri? Epi misye di, Mèt, misye di, Mesye, pa gen pèsonn ki pou lage m nan pisin nan lòske dlo a li ajite. Mentnan, ou ta poze yon kesyon, poukisa se 38 an yon moun fè avèk yon maladi pa gen repons? M ap di w gen plizyè rezon ki fè ke maladi sa rete 38 an. Premye rezon an se ke misye te malad, se pa t yon maladi natirèl ke l te ye, men li te yon konsekans di peche. Rezon an se ke nan vèsè 14, Jean chapitre 5 vèsè 14, tèks la di, depuis Jésus le trouva dans le temple, Jezi di misye konsa, Voici, tu as été guéri, ne pèche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Sa vle di legliz, moun, misye ki te malad 38 an, se t on pwoblèm di peche ki l te ye. Se pa t on bagay doktè te ka rezoud. Se peche ki te mete l. E lòske peche mete yon moun kouche, pa gen anyen ki ka leve l ata ke le sang de Jésus. Wè la, ou gon maladi la, ou mèt te vin nan jèn nan 3 fwa pa jou. Ou mèt te vin nan jèn nan 365 jou nan ane. Depi se yon dosye peche ou genyen. Menm si te gen moun ki gen onksyon sou onksyon, se peche a ki pou rezoud. Se pou antre nan sòm 51 pou di, Mon Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Onksyon pa ka fè anyen pou ou. Ou ka te rele sèvitè Bondye te gen plis onksyon nan Latibonit, nan depatman de Lwès, nan depatman, pa gen anyen ka fèt. Paske gen de dosye se pa priyè li ye, se pwoblèm peche ke li ye. Gen maladi yon moun genyen, ou priye yon premye fwa pa gen anyen, yon dezyèm fwa pa gen solisyon, twazyèm fwa pa gen solisyon, si w saj a tèt ou fò w kanpe. Ou pa ka toujou nan w ap priye, priye, priye. Ki bagay moun nan genyen papa son konfesyon kap metel deyò wi. Otomatikman l konfese tout bagay fini wi. E sa, e sa. Se machann briyè w ye, mache, mache pou n vann briyè. Tout moun ki malad kouri enpoze lèmen. Epi w konnen w pa konnen moun sa k kouche la, konbyen tan sa la, se pa yon pwoblèm natirèl, se yon pwoblèm espirityèl. W ap wè Jezi ki fin geri misye, Jezi ki di, ou wè sa k te rive w. Ou wè w gen 38 an peche kokobe w. Li di, si w gen malè, retounen ankò. Gon bagay ki pi terib k ap rive sou w, dezyèmman, m ap gentan anlve m pral nan syèl. Men w a di m kisa w fè. W a di m kisa w fè. Lè Jezi geri misye a, Jezi te gen anviwon 31 an. Aprè 2 zan, Jezi dwe kite latè. Donk, yon moun k ap jwe avèk le péché, se yon moun k ap jwe avèk sante l. E m gen kouraj pou m di sa, gen maladi w wè yon moun genyen, se pa konprime k ka geri l, se pa siwo k ka geri l, se lakonfesyon k ka geri l. Vin fè priyè de bò la, w ap gentan konnen kòve w ap fè. Swe kon pipirit, Seyè, ou konn fè gras, Seyè, leve defi a, ki defi k ap leve sa? Pa gen konfesyon. Bondye ba moun nan katon wouj. Bondye moun voye moun nan chita sou ban pou l reflechi. M. sonje gon dam ki te gon mari. Epi pandan dam nan gen mari l, mari dam nan fè dam nan yon bagay ki mal. Dam nan pa renmen sa mari a fè l la. Epi ki sa k pase? Gon maladi ki antre sou dam nan. Maladi a tèlman aji sou dam nan, li vin transfòme an kansè. Lè dam nan al lopital, doktè di dam nan, men si sa pou pran, men sa pou pran, men sa pou pran. Malgre dam nan pran tout sa yo, maladi a ap anpire. Epi lè l ale, doktè di w, jan m wè ka kansè a tèlman grav la, m pa ba w 3 mwa pou viv. Kisa k pase dam nan? Se mari a k nan kè dam nan. Li kouche sou kabann a mari a, li la. Li lave pou mari a, mari a la. Tout sa w konnen yon madanm marye ka fè, l fè tout, mari a la. Epi kansè ap evolye. Kansè ap fin avè l. Epi gon pastè yo rele pastè sa, pastè Yonggi Cho, misye mouri, m panse ke misye mouri, se yon pastè Kore. Epi pandan misye parèt kò dam nan, li priye yon premye fwa. Li priye yon dezyèm fwa. Li priye yon twazyèm fwa. Pa gen solisyon. Epi pastè a di non, fò m sispann. Paske se premye fwa m gon dosye pou m priye 3 fwa pou li. Pou Bondye pa di m anyen. Epi Bondye di pral di pastè a, pwoblèm dam nan, se pa pwoblèm lapriyè li ye. Pwoblèm dam nan se konfesyon. Epi pastè a, li pran yon randevou pou l fè yon cure d'âme avèk dam nan. Epi l chita dam nan, l ap kesyone dam nan. Li di dam nan, èske w sur a tèt ou? Lavi w dwat a Bondye? Si w ap fè yon analiz, yon retwospeksyon, èske lavi w dwat a Bondye? Epi li di pastè, bon, sa k pase san kache di w, se mari m ki te fè m yon bagay, sa fè m mal, e malgre m ap viv nan kay la avèk li, oke, malgre m ap pran pòz ri avè l, poutan anndan kè mwen. Epi pastè a di ki desizyon? Èske w pa dakò padone mari a? Manzè deklare, tande byen wi, manzè deklare, li di pastè, pou jan bagay sa te grav, li di tanke m padone mari a, m pito mouri. Moun ki legliz k ap pran sentsèn chak dimanch wi. Li pito mouri tanke l padone, libere mari a. Epi pastè a di, anben, lavi nan men w, lanmò nan men w. Òm de Dye a vire l al fè wout li, li pa gen tan pou l pèdi. Epi jou ap ekoule, pral rive nan yon dènye faz nan vi manzè. Li pral santi pòt lanmò gentan ouvri pou li, se antre l pral antre. Epi kan l santi l pral mouri, li rele mari a. Epi l di mari, men tèl bagay ou te fè m tèl lè, tèl lè, tèl lè. Menm si w te wè m nan kay la, te alèz avèk ou, poutan, sa w te fè m nan te nan kè m. Epi l di mari, m konnen m pral mouri, men avan m mouri, m vle di w ke sa w te fè m nan, m padone w. Si w vle kwè m, w a kwè m. Otomatikman, libere mari a nan kè l, otomatikman. Chache kansè, w pa wè kansè. Kansè elimine. Alelouya. Paske la konfesyon, li se yon zam pwisan. Gade, gade, gade. Gade, lè madanm nan al retounen lopital, doktè di madanm nan sa k pase. Gon chanjman ki fèt. Chache fibwòm m pa wè l. Chache kansè m pa wè l. Pou ki rezon? Paske gerizon an li rantre sou li. Gen de bagay, se pa siwo, se pa konprime. Se yon liberasyon kadyak ki pou fèt. Apre sa, priyè pa fè anyen. Donk, m di w premye rezon ki fè nèg la te malad 38 an, se akoz di peche. Dezyèmman, tande sa m pral di a wi, Jezi kite nèg la gen 38 an. Tande wi. Jezi kite nèg la gen 38 an. Jezi pral geri nèg la a laj de 31 an. Donk se 31 ki pral rezoud yon dosye 38. Gen de moun k ap gade m, k ap tande m la, y ap di sa enposib paske 31 pa konn bat 38. Men pou Jezi, pa gen maladi ki pi gran pase l. Maladi a te mèt gen 100 an, Jezi ka geri l. Alelouya! Li te mèt gen 40 an, depi Jezi vle geri w, l ap geri w. Aklame Jezi pou sa. Maladi w la pa pi gran pase Jezi. Alelouya! Dosye w la pa pi gran pase Jezi. Twazyèm rezon. Poukisa 38 an? Malgre gen pisin nan, nèg la pa ka geri. Jezi vle di nèg la, dosye sa w gen la, ti zanj pa ka fè anyen. Plonje nan pisin pa ka fè anyen. Jezi vle di nèg la, dosye sa ki nan men w lan, li tèlman lou. Malgre zanj yo brase, se vre, men ti zanj yo twò fèb. Dosye sa se mwen menm ki pou deplase. E sa k fè. Fè m renmen otè a ki di, oh l'amour ki te fè plan sali, oh la grâce ki te fè li vini. Donk, ou ka konprann, se pa nèg la ki te rele Jezi. Se Jezi nan konpasyon l. Li di, fò m vin restore vi nèg la. Li kouche atè. E m pral fini. Labib nou di ke Jezi Kris di nèg la, prends ton lit et marche. Lève-toi et marche. Gade moun ki bò kote w la, di sa pou mwen, di lève-toi et marche. Di l ankò, di lève-toi et marche. Ma sè, m pa konn konbyen tan ou gen atè a, men an verite, nan moman sa m ap di lève-toi. M pa konn konbyen moun k ap pale w mal, men aswè a nan lè sa, lève-toi. M pa konn si dosye la konplike non, lève-toi. Jezi di misye, lève-toi et marche. E men byeneme, otomatikman, Jezi fin deklare pawòl la. Nèg la bap, li ranmase kabann nan. Epi gade, li pran nat la, li mete l anba bra l. Jezi di misye, avan w ale, pran nat la, mete anba bra w. Gen de bagay ke m vle soulinye. Lè Jezi di misye pran nat la, leve mache, premyèman, malad la se pa li k konn pote nat la. Se yon moun ki avè l, ki toujou pran nat la pou li. Paske l paralize. Men gerizon Jezi ba la tèlman total. Non sèlman misye geri, misye gen kapasite pou l ranmase nat la, pou l mache. E an verite, m deklare sou lavi w, ke bagay Bondye ap fè pou ou a, ke l total sou lavi w. Alelouya! Ayayay, ayayay! Kèlkeswa kote w ye, soyez prêts. Kèlkeswa malad ki la, ki nan espas sa, Jezi ka di w maten an, nan lè sa, lève-toi et marche. Kabann nan ki anba bra nèg la, premyèman, li reprezante la guérison totale. Dezyèmman, li reprezante yon temwanyaj. Sa vle di, Jezi di misye pran kabann nan, mete l anba bra w. Poukisa? Pou lè w ap pase nan zòn nan, pou pa fè enteresan sou moun. Pou pa fè stil sou moun. Chak fwa misye gade kabann anba bra l, l ap sonje kote l te ye. Li pa ka fè stil sou moun, non. Gen de kote ou rive nan levanjil, ou te ka fè chèlbè, wi. Men chak fwa ou gade kabann nan, ou di non. Kanta pou mwen, fò m adore Bondye. Ayayay, ayayay, kanta pou mwen, fò m sèvi Bondye. Lè m sonje kote m te ye. Èske w ka leve men w anlè? M santi gras Bondye nan espas la. Ouch! Reçois la guérison. Leve men w anlè. Oh my God. M santi onksyon ap move anndan. Woy, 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 woy. M santi gon zèl k ap pati isi a. Oh, ashangala. Hey my God. Hey! Kèlkeswa kote w prè, soyez prêts. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap tande m, leve men w pa lafwa. Hey! Silans, silvouplè, silans. Leve men w anlè. M santi gon moun k ap pran kabann li konnya. Ouch. M santi gon moun k ap pran kabann nan konnya pou l di lè kabann nan fini, se lè pou m mache. Ayayay! Lè mizè a fini, lè desepsyon fini, lè pale mal la fini. Ayayay, jodi a, m ap leve dans le nom de Jésus. Leve men w anlè. Lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè. Lè m sonje kote m te ye, se vre wi, mwen leve men m anlè pou m adore. Amèn. Lè m sonje kote mwen leve pou m Jezi. Ah. Ou soti lwen. Ah. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen konnen yo. Ayayay, ayayay, ayayay. Mèsi, Jezi. Bondye. Wi, leve men w di ou sòti lwen. Alelouya. Alelouya. Gen de konba w mennen pou mwen. Gen de konba w mennen pou mwen. Mwen konnen yo. Mèsi. Mèsi, Jezi. Èske w ka leve men w anlè ban m yon silans? M santi gon onksyon gerizon ki anndan. Wouch. M santi syèl la ap chache yon paralize espirityèl ki pa janm ka priye, ki gen lontan vizyon espirityèl li, li pèdi sa. Whatever kote w ye, soyez prêts. Ke Jezi Kris rive sou ou kote w ye la. Menm si w dèyè m ou devan m, agoch adwat, whatever kote w ye. Depi w prè sèlman, depi w prè sèlman, chak moun, amèn, ki paralize sur le plan spirituel, ay, pandan m ap pale la, ke syèl la relache, ke syèl la relache lavi sirnatirèl. Oh my God, leve men w. La vie est là. La vie est là. M pran sant lavi. M pran sant lavi. M santi gen moun Bondye ap restore la. M ap pale avèk yon zosman ki la. Zosman deseche. Zosman deseche. Ayayay. Oh my God. Je proclame la restauration. Je proclame la restauration. Gade moun k ap restore. Gade moun k ap transfòme. Pè. Pè. Restore. Ayayayayay, mesye. Konbyen ki pran la? Konbyen ki pran la? Konbyen ki pran la? Konbyen moun ki pran la? Resevwa. Oh my God. Oh my God. La restauration. Se di Bondye gen ap di gen fanmi ki pral restore. Gen fwaye ki pral restore. Ouch, my God, my God, my God, my God, my God. My God, my God. Se di Bondye ap di avèk yon madan marye, li pral restore fwaye l. Soyez prêts. Ay, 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 ke w ale avèk yon onksyon de restauration pour ton foyer. Shaba. Oh Pè, oh Pè, fè gras a legliz la. Fè gras a legliz la. Fè gras avèk fanmi yo ki la. Leve men w anlè. Bondye gen fanmi li pral restore. Gen pitit ou k ap bwè kleren. Ey, depi jodi a. Woy, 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 woy. Gon travay k ap fèt. Gon travay k ap fèt. M ap kite espas sa, n ap ban m nouvèl. M ap kite espas sa. Woy. N ap ban m nouvèl. W a sonje nan jou konsa, nan mèkredi konsa, ou te vini pa bò isi a. Ay, Bondye te voye yon sèvitè de Dye pou te pwofetize sou lavi w. Wouch. Gen moun ki paralize ekonomikman. Depi jodi a, depi jodi a, y ap leve soti nan lamizè. Ouch, ouch, ouch. Papa, hey, gen de moun ki la ki dwe soti, ki dwe soti nan lamizè. Mizè te fini pou li. Li pa ka manje byen, sa fini. M ap pale avèk yon dènye gwoup de moun. De moun ki gen maladi. Maladi espirityèl, mantalman, ekonomikman, m pa konnen, fizikman. Whatever m ki gen maladi. M pa konnen ki maladi ou genyen. Men Bib la di nan Sòm 103, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Leve men w kounye a. Leve men w kounye a. Pianis ou mèt jwe wi. Alelouya. Bay piano a yon volim pou mwen. Bay piano a yon ti volim. Pandan w leve men w anlè, soyez concentré. Pa gade m, gade Jezi. E m santi l ap awoze isi a. E m santi l ap chache yon fanm samaritèn sur le plan spirituel ki prè, ki pou sezi gerizon l lan. Hey! Alelouya! L ap chache nan moman sa. Avan mwen met mikwo a, pandan m ap pran bib mwen pou m al fè wout mwen, avan mwen met mikwo a, wi, avan m lage mikwo a, wi, samaritaine, yon fanm, ayayay, yon fanm kananéyèn, yon fanm pèt de san, sur le plan spirituel, k ap sezi ke wòb la. M santi wòb la la. M santi wòb la la. M santi l ap pase. Kote men ki prè a, hein? Kote men ki prè a, hein? Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible à celui qui croit. Leve men w anlè. Ke Jezi touche w. Ke Jezi touche w. Ke Jezi geri w. Soyez guéris. Soyez guéris. Oh my God. Soyez guéris. M santi gon gras nan sa m ap di a. Soyez guéris. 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 Soyez libérés. Soyez transformés. Hey!